Sèm, jan w abiye a la, gèlè jodi a la ou pral soti? Sèm, m gon randevou, m pral soti. Randevou kisa la? M pral soti. Hey, ou pa fè manje pou frè m anvan w soti? Fè manje pou frè w? Apa w la sè m, w ap fè manje pou frè w? Mwen menm papa m gen mari m pral fè manje a. Se frè w li ye, fò w ka fè manje pou li. Ou pa ka di mwen menm ki pou fè manje pou li. M pa two ka fè manje non, se mouche w, sa w two ka fè manje anvan w soti. Non. Sè m, fòk pa w bay la, m pral soti, se ou k ap fè manje pou frè w jodi a. M pa dakò bagay sa non, paske pa m gen afè m pral regle, m gen randevou yon moun m pral soti talè. Oh, m gen randevou, m gen randevou tou, se lè m vini w a soti. Ou pa ka di w gen randevou non, paske w gen reskonsablite, mwen m pa gen reskonsablite. Oh, mwen menm m gen reskonsablite, m ka fè yon ti soti, sa pa anyen, sè m ou la, fè manje pou frè w. Lè w fin fè manje, ou konn bout li, lè l pa fin manje, lè w gade djòl li lonje byen long anndan kay sa, mwen m pa ka sipòte chay nou pa. Manje lè l vini. Paske Sista, fè manje pou sè w. M pa kapab, m pral soti, m gentan gen randevou, madanm. M gen randevou anvan w tann lè m vini. Ki jan randevou sa yo ye? Mwen soti, ou konnen fò w ka chita toutan nan kay la, fò w soti. Ou konnen nou pa pale ti sekrè nou, Grego a di m ou gen yon ti. Non, e pa sa. Non, mwen soti al kay yon zanmi m. Zanmi de what? Kay yon zanmi m prale sè m. Men fò w fè manje pou frè w jodi a. Mwen kòm ou di, mwen m pap ka rann ou sèvis la paske lè ap mache, paske m randevou pa m nan m pa ka kite l, m pral fè manje bay frè m. Non cheri, fè manje pou frè w jodi a. Paske depi moun nan konnen li te pran plas, li te responsab, li gen moun ki pou regle afè, m pa ka kite travay mwen m di m pral fè manje pou frè. Cheri, fè manje pou jodi a si w la, fè yon ti manje pou frè w. M pa ka rann li sèvis sa. E frè w li yo kapab? M pa kapab cheri, m pral soti. M pral soti tou? Oh, sa gen tann lè m vini. Si w fè manje a, lè l vini jwenn manje, li p ap fache, m ap ka soti. Papa. M di w m p ap kapab. Si m te ka m ta di w konnen m pa janm refize w. Men depi se dat soti m nan, m di w m pral soti. Antouka, valiz mwen tou prè la soti m pral soti. M pa ka rate l. W ap oblije fè manje pou frè w jodi a. M p ap kapab frè m. M p ap ka rann ou sèvis sa vre. Ou mèt tande m p ap ka rann ou sèvis sa sè m. An w pa sè m, an w pa sè m vre. Nou sè se vre, nou alèz monchè. Ou konnen men m p ap kapab, m p ap ka rann ou sèvis sa. Ah, ou pa sè m, si w te sè m ou t ap jere sa pou mwen. Non, non, paske m gentan gen randevou a. Sè m gen randevou anvan w. Non, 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 m p ap kapab. M p ap ka rann ou sèvis la non. Pito m ta ale avan l vini pou m ka pou l pa jwenn mwen. Bon, e si w ap pale lè l vini la l pa jwenn manje? Bueno. W ap degaje w a frè w. M ap degaje m a frè m? W ap di frè w sa k pase. Hey, anben mwen l ap travay bay kòb yo. Oh, menm lè sa. Oh, ou pa ka. Sè m, kite m peye tèt mwen tande. Ban m ale pito. M p ap ka rann ou sèvis sa. Jan jodi a kay la ap tèt anba, m p ap kapab non. M p ap kapab. Sista, fè manje pou sè w. M p ap kapab, kay la ap tèt anba. Sèlman lè m wè goumen, piga nou mete, paske m konnen nou renmen fè zen. Kòman nou ye la? Pa pli mal non frè m, kòman w ye? Ou genlè te nan lari a? Pa mezi sa antre byen movèz moun ap mande moun kòman nou ye. Hey, ou bon alò jodi a, wi sa gen. Menm wè w vin ou move. E sak gen sou tab la, m pa wè anyen sou tab la, sak genyen? Mande madanm ou. An kòmsi depi maten m pati la m pa ret la m pa gen anyen isi a. Ah m pat ka fè manje, m pa santi m byen. M di sista fè manje kite pou l di m li pap fè manje. Kiyès ki pou fè? Sista. M pa santi m kapab, ou wè m pa kapab. M pa konprann ou chè, ou genlè pèdi kontwòl tèt ou wi. Non lè m konn kapab ou konn jwenn manje w avan lè. Si jodi a m pa kapab, reziye w m di sista fè manje pou mwen pa. Sa w di m kounya ou di m konsa, ou di Gèda fè manje, li pa fè manje. A Gèda m te marye oubyen avan m te marye? Cheri ou pat marye a Gèda, men m ka ede m si m pa kapab on jou. Mwen m ta renmen konnen ki pwoblèm nou, kisa n ap regle nan kay la konsa ki pi diferan pou nou pa ka fè, pou nou pa ka fè anyen nan kay la. Cheri ou wè nou pa kapab, sa w ta fè jodi a la, ou pa ta menm bezwen pale, ou ta sòti w al achte manje nan restoran pou n manje. Sè m, se tout devwa le dimanch ou ka fè manje. Sè m pa renmen sa avè w non, ou renmen ap chofe. E pa sa, e pa chofe, jou dimanch lan se jou ou te ka fè yon ti manje pou li, menm lè se frè m pa pran pou li men w konnen m renmen l, men w te ka fè manje nan kay la, paske w konnen depi l pa jwenn manje a se yon move. Kòmsi ou mèt lage m nan restoran, e pa vre? Ah cheri sa pa yon sèl fwa. Ah men non, kòmsi ou vle di m mèt lage m nan lòt kote deyò. Non, e pa sa cheri, ou ka fè yon pase. Non si w di m lage m nan restoran, ou ka lage m nan lòt kote deyò. Sista ou menm ki fè l ap vin pale lò m di w fè manje a pou l ou pa vle, men l ap vin pale anpil. Men l ap vin pale anpil, m pa renmen sa non sista. M regrèt wi men. Men kisa w regrèt la menm cheri, paske w pa vin manje yon sèl jou jodi a w regrèt? Ou pa bezwen fache pou sa. Èske se yon sèl jou w fè sa Louna, w ap vin di m. Ah cheri, yon sèl jou. Sèl jou sa. Epi m pral soti la, m pa ta jwenn anyen lè m vini, m p ap ba nou manti, n ap gen pwoblèm wi, nou toulede tou. Oh oh, e pa mwen ki madanm ou an non frè. Men nou wè jou ou nève m di w fè manje a mete je mesye a fache. Anben e pa mouche m ye, mari w li ye, se ou pou fè manje ba li. M pa two ka fè manje nan kay la cheri. Mwen ale a cheri, m tou santi kò m benyen. Sè, ou pa dwe fè sa, koute fin m pa nan vwa li menm lè m ap Cheri, lè m vini, lè m vini. Kòman lè w vini an? Kite m al distrè m a medam yo deyò tande cheri. Se pa medam yo, genlè w gon bagay w ap regle an sekrè. Cheri, m p ap regle anyen, m al distrè m a medam yo. Si l tounen la l mande pou mwen, di m pa la. Babay. Babay cheri. Ou mèt. Ou mèt. Gade sè m pa bon vre non, men dwa m ap sere pou li. Mezanmi gwo jou dimanch li pa fè manje bay mari l, li leve l pral nan chanpèt epi l pran pòz li pral pale a medam yo deyò a. Hein! Jèn fanm sa yo mwen m sezi pou yo, yo pa bon vre, sak fè nèg ap kite yo a wi. Gen pou wè nan ba yon lòt vakabon l ale wi, l pran pòz li di konsa l pap fè manje mwen l mete m fè bòn li. Ou mèt wè mwen alèz avè w m pap ka renmen w sèvis sa. Bon mwen sa m ka fè nan kay la paske mwen m gen afè pa m m al regle. Kòm m te gen pou m soti la tou, m pral kote zanmi m anba a la pou m wè si m ka pale la. Bon m ale paske m pap ka pèdi tan di ke m pral fè manje. Li kite mari l pou l fè manje pou li. E l ap di se mwen k fè manje a, li fè manje a, fò di m se bòn li m ret avè l. Ay vale m ba li twòp anplis lalou la ba nèg li. Bon m ale lè m vini m a fè yon espageti pou m manje. Bon m ale. Y ap pati menm kadna yo pa mete nan pòt la menm. Kote nou? Alò. Mezanmi. Sa mwen sou tab la la? Kote Louna? M pa konnen non, m te soti kounya m rive, li te di m l ap soti pou l al kay medam yo anba la, m pa konnen genlè l ale. Ki bò? Kay medam yo l di m, m pa konnen, kay yon zanmi. Oh mesye nan peyi nan tan sa kounya yo pa byen fè fanm konfyans vre mesye. M pa konnen, e pa anyen, li di m kay yon zanmi l ale, men mwen kounya m rive, m te soti m t ale. Ou wè ki mizè jenn gason ap pase kounya? Ou wè ki mizè jenn gason ap pase kounya non tè? M t al pale a de twa zanmi de a twa zanmi lekòl la, ou konnen m te rive kounya m rive la. Gad yon malpwòpte mezanmi. Men sa gen move konsa, ou ka al fè avè yon ti bagay manje. Bon kòmsi pou demen maten m la menm an m pati talè a la m vini byen move ankò. Li wè m move, li ta al fè yon bagay pou m manje, kòmsi l leve l pati ankò. A di medam yo pi bon ke mwen. Anben m pa konnen, li di m konsa ke l ap vini, l soti m pa konn wout li di kot medam yo l ap rive anba. Anben talè m pral konnen si a medam yo l te plase avèk oubyen si avè m li te m ap kote vin m ap fout vèk nan dan l. Pa ka di anyen nan bay madanm a mouche. Ni ou menm nan avèl de menm jan. Mezanmi ou mèt tande sa vre sèm pa bon non sèm genlè gen yon ti jan pye lejè epil pran pòz lal kot zanmi li pa janm tounen anvan ti nonm nan rive la l konnen nèg sa depil rive li pa jwenn manje menm plat yo la kraze la manje chodyè wi mezanmi ou mèt tande sa tou frèm ou jan kou wè depil leve li pa jwenn manje nan kay la se joure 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 ou konn gason konn fè manje tou poukisa li pa al pran bay li fè manje tèlman yo visye sak fè fanm ap kite yo ap bat yo avèk aransò nan tèt la wi. Se tou. M pa bay regle anyen mwen, se pa lè m ap pete dan li m pa ka di anyen pase li soti depi maten pou yon fanm pa bon konsa nan kay. Li soti depi maten li pa menm ranje kabann nan l kouche mwen ki vin ranje kabann nan pou li wi. M sezi yo pa bon twòp humm. Sezi, genlè nèg sa m sezi si manje pat fèt sou tè a genlè l tap mouri l konn manje twòp ou mèt tande frè m tou lè 2 pa bon tou e 2 ak pa bon. Kòm m pa ka di anyen. Regle afè m papa lè yap goumen m pa gen anyen pou m di frè m humm. Mèt tande de ma kòm nèg sa janm wèl vin la raje la lap joure pou manje bay sa yo fòm desann anba pou mal wè tou si jwenn li pap tchwe li paske nèg sa janm wèl la la pou manje la tchwe fanm nan nan lari a mezanmi bay pwoblèm male. Depi maten mesye m poze m bò lari a la mesye m pa ka jwenn okenn ti gengenn pase non kèt mesye genlè lavi sa pa bon pou mwen non lari a pa bon pou mwen nan moman sa fòm kwè anvan jounen an pase fòm jwenn chans mwen kanmenm. Fòm jwenn chans mwen kanmenm Fòm jwenn chans mwen kanmenm Etan map pran ti mizik epi map pran ti son Ki mizik m ta tande la Ala rèd wi la Ok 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 Ann swiv sa pito. Kòman waw kisa sa ki tounen w konsa? Kòman w fè fou konsa? Fè fò. Ou bèl anpil wi. Mèsi ou menm tou. Byen joli, byen joli. Ou menm tou. Nan syèl. Pwofèt sou tè, nou rankontre. A genlè enèji pa sou sòti nan mò la la. Depi maten m kanpe la, e kòmsi se yon vwa k pale avèk m. M ta pral deplase k fè m fè yon ti kanpe toujou wi. Vwa k di m nan, di m gen yon moun k ap vin sou mwen kanmenm, men m pa t janm panse se yon solèy tankou w non. Oh, se bon, solèy la cho. Li cho se vre men li bèl. Non, se solèy la. Ah si, waw. Trè joli fanm. Sa enterese w pa vre? Sa k enterese w konsa yon moun ou wè k ap pase, ou gentan di tout bagay sa yo. Sa k etone w konsa menm? Ou vrèman mache nan san m wi. Oh! Kòman m mache nan san w? Èske pandan w wè m nan mache nan san w oubyen m pa konnen? Sa k enterese w konsa? Se kòmsi m wè w deja nan de bra m. Gade kote m vin, m sou fyèl li m ap mache. Afè w ak mwen se de gason. Hey! Sa e pa Ronald? Gade malpwòpte! An reyaksyon sa pa premye a? Mwen m pa ka pa pete fyèl mwen mesye. An! Oh! Hey! Waw pou la premye fwa mwen kontre yon moun konsa nan vi mwen. Sa pou la premye fwa, sa gen enterese w. Ou gen rezon sa. Ou di depi maten ou kanpe la, ou pa gen mennaj, ki fè lè w vin kanpe pou vin M pa gen mennaj non. Si m te gen mennaj m pa tap janm kontan sou ou konsa non. Ou renmen m? Tout bon? Ou konn di m fò w renmen m. Sa genlè te deja nan kè m boo. M pa kwè sa. Men wè m di w. M pa kwè l, ou renmen yon moun kounya la. Men m pa kwè w ap janm jwenn yon moun ki renmen w jan ke mwen renmen w. M pa kwè sa. Byen pou renmen w. Non. M mèt gen konfyans nan mwen, gen konfyans nan mwen. Ou renmen m? M renmen w. E w ap wè. Ou pa gen mennaj? W ap wè. Ou pa gen mennaj, m pa gen mennaj. So. Ou pa gen mennaj? Non. Ou sèl byen, ebyen nou chita fè yon sèl pè. Ou konnen cheri. Hey! Ah Louna e konsa bagay yo ye la? W ap vin kanpe kote w te kanpe a la. Wi m ap vin kanpe cheri, tann mwen, tann mwen di. Poko, ou wè m ap pale a mwen. Poko kisa w ap di m la? Poko kisa w ap di m la? Sa w genyen? Kòman kisa m genyen an? Ah e konsa w avèk voryen sa yo, salisan sa yo nan lari a? Ou pa konn yon moun. Louna genlè pa wè. Ou pa wè m? Ou pa wè ki stil m gen? Ou jwenn m ap pale yon moun w ap fè bri. E pa lakay ou te m konnen w te sòti. Anplis w ap montre m ap fout vlèk nan do w. Pa fè sa. Ah e konsa avèk bann grapya sa yo nan lari a? Atansyon nan lari. Ah e konsa w ye avèk voryen sa yo nan lari a la kounye a w mache. Non non pa vin fè diskisyon non jwenn m ap pale yon moun m pa konn kiyès li ye. Piga w moute konsa. Ki moun yo ye? Vòlè yo ye nan lari a ki moun yo ye? Vòlè yo ye? M pa konn, m pa konnen. Bò lakay al rete. Anben goumen w goumen batay mwen ye. Poukisa w pral goumen la? Poukisa? Apa pega sou li tou menm? Oh konn sa pa kole sou li a. Apa pega sou li tou menm? M ap fè pega sou li tou le de a. M pa konn moun nan, moute sou li m pa konn. Al lòt bò, al lòt bò tande. M pa konn moun nan. M pa konn moun nan, moute sou moun nan m p ap di w anyen. M p ap di w anyen. Monchè, depi maten w pati sa ou konnen mwen menm m ap travay se pa vre? Kounye a lè w rive lakay la, m ta fè yon ti bagay pou nou, nou ta fè yon ti bagay. Sa k gen la? Li jwenn m ap pale yon moun li vin fè estera l ap retire rad pou l al goumen. Bon men men w ap goumen pou manje lakay frè m, menm nan la ou vin goumen pou manje. Sa w gen la menm? Mezanmi gade w ranse w menm Sa w genyen? Kouve chodyè. Apa w pran kriz? Sa w gen la? Gade w frè mezanmi bèl sa se yon Sa w genyen? Epa w pran kriz? Sa w gen la? Lè w wè moun respekte moun tande piti. Frè! Wè, mwen renmen visye manje sa. Frè, vin pou wè. M p ap manyen l. M p ap manyen l paske m te kite l lakay. M te sòti. Li vin fè joure. Ou renmen joure twòp nan lari. Ou renmen joure twòp. Mezanmi. W ap kite frekan. Vini pou nou leve non sè. M p ap kapab. M p ap fè anyen. Non vini, vini ede m non. Wè sa m ap di la nan renmen manje wi.